isi a yon ti jan etranj. Gade, ti jèn parèt la, m konnen pou vire avè m, mwen se o debi di m menm. Oh oh, men Kenodji rele m papa. Kaka, anba. Alo. Yo. Frè m, frè m, frè m, frè m, sa k genyen menm? May, m isi a monchè, m desann, m desann. Ah, ou gentan vini an? Kaka. Wi, wi. Mwen bò bagay la menm. Mwen ti an fay la. Ou lwen la menm. Mwen m pral tann ou anba. E pa yon cho, pa yon cho, pa yon cho. Bagay pou di fè, ou konnen m pa ka ret nan lari a anpil menm. Respè bro. M tap mache nan lari a pou kòm men se nèg yo fouye m la bay. Yo sa m tou pè yo deja. Se gentan vini mesye. Jan m panse l pral ban m yon ti kòb pou desann nan la. Kòb la pi pwòch. E misye ki pale. Frè pa m, frè pa m. Mwen a woule zanmi. Sa k gen la menm? Sa fè lontan n pa wè menm. Ou pran twò bagay yo baz. Ese o, ese o. Sou sa m te gen m ta vò isi a. Gade. 3 kamera baz. Ay 12. Fò ta fè m youn ladan. Ou pa vin nan valiz ou a? Bon bagay pou monchè. Ah man, ah man, ah monchè, ah man. Ah w ap fè m wont la. Non monchè, ay lè nou vin nan kay. Ah ou ka ban m yon ti jòf non monchè. Gade bon, gade bon. Ou konnen m pa pou bagay pou ou monchè. Gade, gade. Mezanmi. Gen bagay, gen bagay baz. Sa e pou mwen? Pa foye mwen non. Mwen pa fè nou byen. Ah men sa w fè, sa w fè. Ann ale menm. Ki bò w pran l, otèl oubyen oubyen? Baz, otèl li ye monchè. Ah men fò m pa ou pa ka ou pa ka pran mache a pye monchè. Fò m al dèyè machin pou ou. Ou al dèyè machin? Bon, ban m yon 2 minit la. M gon patnè m anlè a. Arete non baz. Oh non monchè m pa prete. Se, ban m rele Figaw mesye. Konsa misye vin ak tout bagay sa yo ba w isi a mesye? Alo, alo. Frè, sa k gen la? Bay jan pou fè mwen la wi menn. Si w pa ka fè l, m ap fè l. Ok baz. M ap vini, m ap vini. Misye gen yon deal menn. Yo, yo, frè m. Oh, a monchè. Pridan, monchè. Ou pridan sa k gen menm. Di m sa k pase. Rive kote w la menm. Yo, yon patnè m genyen ki soti Etazini vin pase yi desanm nan la. E misye tèlman vin ak bagay nan valiz li, m vle pran youn ladan. Ah monchè, m vle pran youn ladan li pa vle ban mwen. Sa k pase? Sa k pase? Bagay la gwo tou monchè. Si w pa ka al fè l ban m ap fè l. Nou de. Oh, 50 50. Ok frè. E misye twò kripya monchè. Ok. iPhone 14 misye ap woule a menm. Ah bon. Ah ou konnen. Ah cho men, al degaje w. M la. Degaje m monchè. M pral pran misye la papa. Misye pa vle ban mwen non. Mèsi frè m. Oh, sa pase la menm. Mèsi frè m. Ou gen avan sa non. Ou gen avan kote ou ye la frè. Gen avan kote ou ye la. Sa pase misye la. Gen avan kote ou ye la atis. Gade istwa mesye. M sezi. Se gen avanse. Bon, isi a e bagay ki senp. Yo, yo. Nou bon, nou bon, nou bon. Nou bon. Ou wè sa misye ap woule an? Nou bon, nou bon, nou bon. Men ba yo, men ba yo, men ba yo, papa. Men ba yo, men. Oh, sa misye, gade kaka. Sa bay. Gade. Sa fè san, wi. Sa mwen menm, sa mwen menm. Ou pa wè menm. Oh, pa mwen posede, ou pa wè? Men sa, kot pa m nan, kot pa m nan. Sa gen. Ah, monchè, youn pou youn. Sa pou mwen menm, sa pou mwen menm. Non, mèsi. Men ti chicha la. Mèsi, monchè. Oh, shit. Mèsi, papa. Kòman? Sa k pase la? Kòman mèsi a, frè? Sa k pase la?